ansanm avèk nou. E jodi a, kite nou menm, e nou al gade kijan nou kapab e dyaloge ansanm avèk Jean Jimmy Petit Frère ki li menm, ki se yon sitwayen ayisyen, e ki arive jodi a gen posibilite li kapab ap travay anndan palè nasyonal e peyi Brezil. Ok, misye te pwomèt nou, li pa gen pwoblèm, e pou l fè ti dyaloge ansanm avèk nou, li mèt se 10 minit oubyen 15 minit, paske li menm li nan yon pwosesis ki ekstrèmeman enpòtan pou li menm, pou l wè kijan li kapab pote de solisyon, paske gen anpil moun ki ta renmen vwayaje, ok? Ok, la nou gen Jean Jimmy Petit Frère ki konekte ansanm avèk nou. E Jean Jimmy Petit Frère, nou di w bonswa depi peyi Chili, rejyon Araucania, vil Temuco, ou konekte ansanm avèk nou. Bonswa, kòman w ye? Nou pa pli mal non, bon bagay. Ok, di nou nan moman sa kòman w twouve w, kòman w santi w e pa rapò a dyalòg sa ke w pral fè ansanm avèk nou, e pa bliye ke nou di w ke nou menm nou toujou vle pale bagay yo jan yo ye a. An nou pale di nou, kòman w santi w? Non men jiska prezan la nou trè byen bèl e byen anfòm. Ok. Kòman fanmi lan ye jis avan nou antre nan dyalòg la? Monchè tout bagay anfòm gras Bondye tout bagay anfòm sante a ou konnen sante avan tou depi gen sante nou di Bondye mèsi fanmi an tout moun anfòm. Ok Jean Jimmy gen anpil moun ki ta renmen konn kiyès e sitwayen sa kap pale ansanm avèk e nou menm nan emisyon Info Plus nan ti brèf ok yon brèf de tan di moun yo kiyès Jean Jimmy ye. Kiyès m ye? M di w ou konnen. Sa e pou moun ki pa konnen m yo, men gen plizyè moun ki konnen m deja. So, m se yon nèg ki k ap fè sosyal lontan, ou konprann? So, nou t ap travay nan minista, nou fè 10 an nan minista. Ok, men pandan 10 an sa, m fè 5 an nan baz jòdanyen, m fè yon lòt 5 an nan baz militè brezilyen yo tou depi ann Ayiti, ou konprann? So, annapre, nou vin travèse isi a, Ou konprann? Epi nou kontinye n ap travay. Ok. E Jimmy, jodi a, ou menm, ou gen posibilite pou di, gen kèk bagay ou wè k ap fèt, e ou tande anpil moun, e anpil moun rele w pou yo di w, zanmi m, konpatriyòt mwen, men ki jan n ap soufri, gen anpil konpatriyòt k ap soufri. Se sou kesyon viza Brezil. Se yon viza imanitè ki ta sipoze koute moun yo sèlman 60 dola ameriken. E nou gen enfòmasyon jodi a li a 1500 dola. E avan ke ou di nou nan ki pwosesis ou ye, kòman w santi w antanke yon Ayisyen e jodi a pou wè yon bagay konsa ap rive nan peyi w? Monchè, lè n gade nou wè jan konjonkti peyi a prale, sa pa fè youn nan nou byen paske si majorite nan nou menm nou sòti se paske akoz de sitiyasyon peyi a. Anpil jèn nou ye, nou te kapab itilize peyi, itil peyi nou tou, jan ke n ap itil lòt peyi yo, sante nou yo pwofite de nou, jan ke n ap travay pou yo, konsa ke nou te ka travay nan peyi nou tou. Men, kòm nou peyi nou, nou pa gon peyi ki fonksyone menm jan avèk lòt peyi yo. Nou se, nou toujou gon peyi ki fonksyone nan sans pa l. Sa vin koz majorite jèn nan, vizyon yo, rèv yo, se sòti kite peyi a. Lontan yo te konn bay Etazini, Kanada, Lafrans valè, men kounye a la jèn nan li menm nenpòt kote l jwenn pou l lage kò l la, e rèv li sa e sòti kite Ayiti. Paske depi l gentan konnen li an Ayiti, li wè kòmsi li an pe. Paske wè jan tout bagay yo de jou an jou yo vin pi konplike. Men sa, jan m wè reyaksyon, sa pa fè m byen, ou konprann, paske Ayisyen nou ye tou. Nou ta renmen peyi nou ap fonksyone nòmal menm jan avèk tout lòt peyi yo. Ok. E Jean Jimmy, e jodi a ou menm ou vle antame yon pwosesis pou wè kijan ke ou menm ou ka sipòte kèk Ayisyen yo menm ki twouve ke anpil Ayisyen ap dyaloge. Bon, m konn sa, e ou menm tou, ou pale de sa ansanm avèk nou. Anpil Ayisyen di sitiyasyon an, jan moun yo fè bagay la, li pa bon, e fòk gen yon chanjman. E jodi a, ou bay tèt ou, e ti, e posibilite, ou bay tèt ou, e angajman sa, ou pran angajman sa. e pou ede e moun yo soti nan sitiyasyon sa. E jodi a, ki premye demach ke ou kòmanse fè e ki kote ou premye ale pou wè kijan ou menm ou ka jwenn yon solisyon ansanm ak sa? Monchè, premye demach la, avan tou, nou t ap swiv kijan bagay yo ap evolye. Men jan nou wè evolisyon bagay yo de jou an jou, sa vle di ke yo vin pi difisil, yo vin pi konsantre. Paske pou mèt zèb yon bagay kòmsi ki ap fèt kounya la, se yon bagay k ap fèt byen dè tan. Men lontan, li pa, moun yo pa t wè l jan ke y ap wè l kounya, paske ou konnen, akoz de kowona tou, moun yo vin plis anvizaje sòti. Epi non sèlman sa tou, wè pwoblèm kriz politik nou genyen nan peyi a, e kidnaping e tout bagay. Wè sa m vle di w? Kounya la moun yo vin tou pwofite menm, yo vin tankou yon pwofitè. Kounya la, so, se plizyè moun, plizyè moun revandike, plizyè moun pale de dosye a, sa fè yo mal paske yon bagay ki te koute 60 dola, wè moun yo ap peye l 2500 dola jiska 2000 dola, e a tout sa gen moun ki konn bay kòb la, yo pèdi kòb la. Yo pèdi kòb la. Yo konn, yeah, yo pèdi, gen moun tou yo konn ba yo menm fo viza. Paske m gen yon nèg ki te voye plizyè fo viza ban mwen, se yon nan mezi, jis, li pa fè nou byen. Sa fè l pa fè nou byen, mwen menm tou m gen pitit an Ayiti. Si m ap viv isi a mwen menm, fò m antre pitit mwen. Plizyè moun ta renmen antre fanmi yo, moun ki rezide, k ap viv la lontan. Paske ou konnen depi w ap viv an fanmi, ou gen plis fòs pou avanse, pou travay. Men kounya la, jan nèg yo kanpe a la, moun vin pa ka vwayaje, moun pa ka jwenn viza paske e pa tout moun ki gen 2000 dola ameriken, e pa tout moun ki gen 1500 dola ameriken pou achte l nan men yo. Ou konprann frè? Sa fè ke nou oblije wè kisa n te ka fè. Kòm mwen menm mwen swiv, m te wè plizyè moun ap pale, yo te di ke yo eseye ekri federal, yo pa ka, paske federasyon sit li ye, ou konnen peyi Brezil gwo, l ap difisil pou yo jwenn yon repons vrèman vre. M te wè sa fè m mal, sa fè m te oblije, kòm mwen menm m gen yon lejè fasilite, kòmsi m ta vle di w, m ka wè ansanm avèk de twa otorite nan peyi isi a, kòmsi m ka pote ide a ba yo, m ka pote pwoblèm nan ba yo, sa fè m te oblije, malgre m gen plizyè lòt moun ki te di m non monchè ou pa gen dwa antre nan bagay sa yo, men m te di non, men m se yon konsène, si m pa pale, ou pa pale. Ou konprann kijan sa ap rive. Epi m te wè kijan m te ka kòmanse, epi pou m te fè l rive nan zòrèy yo, men nou te fè yon premyè entèvansyon, premyè entèvansyon an nou te ansanm avèk chèf diplomasi a, epi nou te gen de prèv tanjib nou te moutre yo, epi yo menm antre yo, y ap analize ka, epi m rete kwè trè pwochènman ke y ap pran lòt desizyon, e pa menm sistèm kòmsi m ta bezwen wè moun ap antame a, pou y ap antame, epi non sèlman sa tou pou m bagay, m ap fè moun yo konnen kòmsi Otorite isi yo pa konn bagay konsa, e m pa rete kwè yon anbasadè pral antre nan biznis lan. Biznis lan se yon bagay kòmsi m ta vle di w ki sòti anndan anbasad la, ke Ayisyen k ap travay anndan anbasad ameriken yo, konekte ansanm avè yon gwoup mafya ki nan OIM. Ou konprann frè? E Jimmy, e la m te vle rive ansanm avèk ou, paske viza yo, se OIM ki genyen yo. Si jodi a gen moun deyò ki jwenn viza yo pou vann ba moun e OIM pa ouvri. E moun sa yo, kijan yo fè gen posibilite, yo gen otorite, yo gen aksè pou jwenn viza pou vann ba moun deyò jiska 1500 dola, jiska 2000 dola. E tandiske, ebyen, moun nan ta sipoze peye viza a pou sèlman, ebyen, 60 dola. E moun nan ta sipoze pran randevou. E kite m di w, jistavan ke ou menm ou entèvni, mwen kapab di w ke an desanm 2019, mwen genyen 3 moun ki t ap soti Ayiti pou ale Brezil. Moun sa yo, paran yo arive peye 600 dola ameriken jis pou yo te kapab jwenn randevou sèlman. Ok, jis pou yo te jwenn randevou, yo peye 600 dola ameriken. E, kòman w konprann sa, si ke se OIM ki responsab pou viza, ebyen, jodi a, gen moun k ap vann viza e OIM fèmen. Kòman w konprann sa, Jimmy? Bon, pou m al pi lwen ansanm avè w, lè pwosesis pou bon viza Brezil yo te kòmanse lontan, li potko pase pa OIM, e se anbasad Brezil ki dirèkteman ki te reskonsab. Lontan, kijan l te ye? Yo te ba w yon sistèm, yo te ba w yon nimewo telefòn, yo di w ke rele depi w pase ou pran randevou a, piske ou konnen ke randevou ekri, ou gen tèl lè, tèl lè, epi ou menm w ale, yo ba w papye, yo di w al peye labank tan kòb epi w ale w al depoze. Yo montre w men ki nonb de dokiman w ap bezwen. Men, depi lè li vin pase pa OIM nan, mèt di w se yon gagòt, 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 gagòt. E non sèlman moun yo pa t konn pran tout tan sa pou yo te jwenn viza, kounye a la yo vin pran plis tan, e non sèlman sa tou e gagòt li vin ye frè m. Ok. Sa vle di moun yo tou pwofite, yo fè yon biznis ansanm avè l. Ansanm avè l, paske ou konn OIM sinifye Organisation Internationale des Immigrants. Ok, wi, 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 se sa. Sa vle di, viza sa e viza imanitè yo ye, piske lè w pale de imanitè, UNICEF ansanm avè OIM yo fè pati imanitè. Men mwen menm m pa konnen byen de, paske m pap ba ni, m pap ba ni tèt mwen manti, m pap ba nou manti, m pa konnen kijan ke yo te siyen kontra yo a, kijan yo te fè diplomasi a, yo te antre, antame. Men, depi lè ke li pase pa OIM, paske OIM nan se yon òganizasyon li gen anpil moun k ap travay nan OIM, se Ayisyen, paske depi Ayisyen yon kote, yo yo gate sa. Yo gate sa, ou konprann? E menm bagay sa k vin koz tou anpil peyi vin gen pwoblèm ansanm avè yo, Sendomeng tou pre a la vin gen pwoblèm avè yo, sa vle di tout kote yo te konn ale vin fèmen pou yo paske Ayisyen yo pa konn sa y ap chache, kòmsi se yon pèp k ap chache a de balèn. Sitiyasyon an ekstrèmeman konplike nan moman sa, zanmi konpatriyòt ayisyen, ou menm ki konekte. Sèl sa m pwomèt, Sèl sa m pwomèt, mwen m pwomèt ke jan ke m kanpe a, e wout m pran se yon bon wout li ye, m rete kwè kanmenm, li rive deja nan zòrèy otorite yo ke kanmenm y ap pran yon desizyon. E sèl sa m rete kwè. Ok. E, e Jimmy, jistavan ke ou ale, paske nou pa vle e pran anpil tan nan tan w genyen an, paske chak, chak di lendi o vandredi ou al travay, byen petèt ou gen dwa travay lè samdi tou, e nou konnen w pa gen tan, paske m konn toujou ap ekri w, men pafwa w pa gen tan. Nou p ap pran twòp nan tan w, paske se mesaj la, se, e se, a, se inisya. Nou pa gen pwoblèm, m alèz, nou pa travay pou samdi. Jodi a la m lakay la, la m alèz. Ok, ok. N ap viv an fanmi, madanm nan ansanm avè m, nou konprann tout bagay anfòm. Ok, se, se, ok, se inisyativ ke w ap pran an, ke nou menm nou te bezwen konnen. Ebyen, tande, e jodi a, e dirèkteman, paske nou konnen ke e, gen dè otorite ke Jimmy trè pwòch yo. Èske ou ka menm ban nou yon non e yon moun ke Jimmy trè pwòch ansanm avè, ke l deja lage dosye sa a nan men l? Bon, pou trè pwòch, m mèt di w de otorite ki reskonsab nan sistèm sa yo, m trè pwòch yo. Tankou menm si l te chèf federal la, m trè pwòch chèf federal la, e menm si l te chèf diplomasi a, m trè pwòch yo. Ok. Paske m travay ansanm avèk de moun sa yo menm. Ok, ok. Ok. Ou vle, bon, ok, ou kounye a se chèf federal, chèf diplomasi, e bon, la pa gen asòti de la, se de kote sa a yo, m pan, m konnen, ebyen, depi se nan. Ki enstans ki reskonsab de sistèm sa menm. Ok, depi Jimmy gentan frape pòt sa a yo, e fè moun yo gen de prèv a lapui, de moun ki kapab e denonse sa k ap fèt la. Bon, nou te wè yon videyo kote Kesnel Dorlean tou t ap denonse sa k ap fèt la. Gen yon pakèt moun ki pa renmen sa k ap fèt la, Jimmy. Menm jan ou wè ou menm ou trè touche, ou trè santi, e sa vrèman ba w pwoblèm nan, m ap di w, gen yon pakèt lòt moun tou, li vrèman, li ekstrèmeman bay pwoblèm. Ok, li vrèman bay pwoblèm. Jodi a, e Jimmy, ki konsèy ou menm ou te kapab bay tout konpatriyòt ayisyen k ap viv Brezil e ki deside kite Brezil kounye a, ki genyen e yon 5000 reals, ki gen yon, bon, m kab di pli, bon, ann ale an ameriken, ki gen yon 5000 dola ameriken nan men yo, ki chwazi kite Brezil, mache ap janbe fwontyè e Pewou, yon pakèt kote pou ale dirèkteman Meksik, epi ou pral wè, ebyen, aprè, e pou antre Etazini, ebyen, lè yo rive Etazini, ebyen, 8 jou, 15 jou, yo depòte yo. Ki konsèy ou genyen e pou ansanm de Ayisyen sa yo jodi a, ki panse ke, ebyen, rive nan peyi Etazini, ebyen, se peyi kote Papa Bondye ye a, se sèl peyi ke yo kapab konkretize rèv yo, reyalize rèv yo. Monchè, m byen kontan ou poze kesyon sa, men menm lè sa tou ou pa t janm konnen 5 an de sela m te fè wout la. Ok. Ou tande m? E, e, Jimmy, eskize wi, Jimmy, Jimmy, eskize wi, e se youn nan rezon ki fè m poze w kesyon sa a wi. Se paske m konnen ou te pran wout la. Ok? Men, lè m te fè wout la, bagay yo potko konsa. Ok. Èske w konprann? Nou te rive nan yon moman kòmsi n ale, se paske Ayisyen an toujou gen sa nan may li. Depi e pa Etazini, Kanada, Lafrans, li poko vin vwayaje. Men, nan moman m t ap fè wout la, si gon moun ki te vin pale nan sans sa ansanm avè m, m te ka kanpe anfas moun nan, m di non, moun nan gen dwa e vle l pa vle m ale, ou konprann? Ok. Men lè m vin fè wout la, m wè kisa moun yo sibi e m fin fè wout la, nèg yo fin fè m fè tout tan prizon sa, 11 mwa prizon, an apre yo depòte m. Èske w konprann sa m di w? Men, lè yo voye m Ayiti, kisa m fè? M pa rete Ayiti rapid, m fè yon 2 mwa an Ayiti, m retounen isi a. Ok. Men lè m vini, m oblije fòme tèt mwen yon lòt fason, m chache travay pa tèt mwen, kounye a m ap travay nòmalman. Si ke nou vle al yon lòt kote, nou prale n ap pran sans legal, paske m pa ba w lòt konsèy pati legal. Nan pati legal, li pa fasil pou ou soufri. Ni nan wout la. Eskize wi, e kòmsi m te kapab di w, ou retounen dèyè toujou. Paske gen de moun ki gen rezidans Brezil, ki kite Brezil, k ale Meksik, lè yo rive se nan yon lòt pwosesis y ale, e gen moun ki Chili ki gen rezidans ki kite l k al Brezil, men ki, bon, kite m di w tou, gen de moun m konnen ki gen ti kòb nan men yo, ki gen mwayen, ebyen, ki ale nan peyi Meksik, ki te kapab fè yon biznis, kole tèt yo ansanm, paske genyen ki fòme gwoup, ou jwenn de, twa, ki kole tèt yo ansanm, ebyen, yo menm ki chwazi ale Meksik, ebyen, jodi a, pandan m ap pale avè w la, moun sa yo, w ap jwenn anpil ladan yo Ayiti, e yo te kapab rete, ebyen, Chili la, pou yo menm, yo kole tèt yo ansanm, yo fè yon biznis. Ebyen, jodi a, yo chwazi ale pou yo janbe Etazini. Moun yo panse menm si yo te isi Chili oubyen Brezil yo pa ka al fè demand viza nòmal. Yo kapab fè viza, demand viza. M gen anpil patnè m ki fè demand viza kit Ewop, kit Ozetazini pandan yo isi. Ok. Yo pati. Depi w gen 4, 5 an nan yon peyi, ou legal, ou ka natiralize, ou ka mande paspò peyi a, ou ka vwayaje yon lòt fason. Ok, ok. Men tout nèg, tout nèg gen rèv yo, tout moun gen rèv yo. Ou ka toujou bay nèg yo yon konsèy, ou di mouchè, m te fè sa deja, si m te ou. M t ap fè yon lòt bagay. M t ap fè yon lòt bagay, men ou konnen, nèg la gen dwa pa vle konprann ou. Ok. Men konsèy m te ka ba w nèg, si w gentan gen yon 3, 4 an isi, yon 5 an isi, kontinye travay, kote w vle ale a, travay plis, epi ou sanble kòm ou mande viza ou pati pi legal, lè sa l ap pi bon pou ou, l ap pi fasil pou ou, men nou pran wout la, e tante n ap tante, a tout sa nou fin rive, ou wè e wè yo voye w tounen. Ou wè, anpil moun yo voye tounen. E nèg yo kontinye ap fè wout la jiskaprezan, ou wè kijan anpil moun kontinye ap tounen. Omwen nèg yo ta pran egzanp, e yo wè gen kowonaviris, tout peyi bloke, tout kote fèmen. Egzakteman. Ou konprann? Bon, e Jimmy, kite nou remèsye w, e kite nou remèsye w anpil anpil, lefètke ou chwazi, e lè nou te ekri w, ou te chwazi e dyaloge ansanm avèk ou, ou di nou pa gen pwoblèm, ou la pou sa, ou renmen travay n ap fè a, e ou menm ou vle pataje, bay opinyon w sou sa, e pataje pwosesis ke ou menm w ap antreprann pou wè kijan ou kapab pote yon solisyon avèk anpil konpatriyòt, anpil moun k ap soufri, ki ta renmen deplase, ebyen pou y al chache yon lòt kote ke yo kapab amelyore vi yo. Ebyen jodi a, ebyen ou menm, kite nou di w felisitasyon pou travay sa a ou menm w ap fè a. Ebyen, yon lòt bagay toujou, Nou gen anpil enfòmasyon de Jimmy Petit Frère, ki li menm jodi a, ki nan espas kote l ye a, ebyen, men Jimmy tou, se pa yon moun ki wè pa rapò a kote l ye a pou l fè prejije ansanm avèk moun. Li pa gen pwoblèm pou l dyaloge avèk moun malgre nan espas li ye a. Jimmy, nou di w felisitasyon. Jimmy, si w gen yon dènye bagay pou di ansanm avèk tout zanmi, fanatik Hola Migrante e emisyon Info Plus yo, se kisa l t ap ye? Monchè premye e dènye bagay la yo menm pou m remèsye wè sa m vle di w paske depi w te gentan envite m nan tou se yon respè li ye ou konprann fò m ba ou l tou paske fò m felisite w de travay w ap fè w ap fè yon gran travay nan kominote ayisyèn nan pa panse w ap fè l sèlman an Ayiti men w fè l pou mond lan ni Chili Brezil Ayiti moun Etazini e sa fè ke mwen menm m toujou prè pou m kolabore ansanm avè w nenpòt lè tou nenpòt sa li ye a m toujou prè ou konprann. Ok, Jis m ap di moun yo. Konseson yo, gen dosye viza ki trè chè a, m vrèman vre m rete kwè ke nèg isi yo ap pran dènye desizyon epi tou yo menm tou fòk yo mete yon presyon nan leta Ayiti pou yo fè konnen ke pou leta ayisyen tou li menm voye yon kontwòl al kontwole kijan viza yo ap sòti, ki gagòt k ap fèt, èske w konprann sa m vle di w? Ok, egzakteman. Emisyon an, tout moun ki branche yo, m salye tout moun. One love, bon fen semèn. Mèsi. Mèsi ou menm tou, Jimmy. Nou di w kenbe fèm, kontinye travay. Se te yon plezi pou n te ansanm avèk ou nan emisyon Info Plus. N ap di w babay, a la pwochèn. N ap toujou rete an kontak epi pou n pale. Enfòmasyon, analiz, repòtaj e entèvyou avèk Lifèt Nelson nan emisyon Info Plus. Chak samdi 4 è pou rive 6 è nan aprèmidi. Rale telefòn ou, branche emisyon Info Plus sou paj Hola Migrante a sou Facebook. Zanmi, nan Info Plus nou bay enfòmasyon men nou pa fè enfòmasyon.